Bonjour frè m ak sè m yo, kòman nou ye? Se JFL Cuisine Créole, Jean Fedor Lundi, votre chef à la maison ki rantre lakay nou. Mwen di nou gran mèsi paske nou ap swiv mwen. Mwen di nou mèsi paske nou kontinye ap ankouraje m. E mwen salye tout lòt nasyon ki ap ankouraje m osi, ki ap swiv mwen. Mwen voye. Ok, now aujourd'hui, jodi a la m pral prepare yon lanbi pou nou, yon lanbi kreyòl aktyalize. Ok? Kounye a pou m fè lanbi a, tande. Mwen te montre nou kòman pou nou netwaye lanbi deja. Si toutfwa nou pa konn kòman, alafen videyo sa, nou pral jwenn yon lanbi sipriz. Enben nou mèt gade n ap wè kòman l ye. Mwen fè lanbi m an lanyè, an lanyè. Epi kounye a la mwen mete pèsi, ten, onyon. Rien d'autre, kounye a la mwen mete beaucoup d'eau. Beaucoup d'eau. Paske lanbi sa mwen santi l yon ti jan trè di. Kounye a m pral fè lanbi a kuit pou kont li. Ok? Kounye a, une fois ke lanbi m kuit, epi kounye a alafen, nou pral wè tout sa m pral fè avè l pou nou. Ok? An nou ret tann. Ok. Sa se lanbi a nou wè li, kounye a la li ap bouyi la. Li poko kuit, hein. Nou, na sonje m te mete anpil dlo. Ok, gade sa m pral fè. Kounye a nan menm dlo sa, mwen pran enpe. Kounye a bouyon sa m pran sa, se li menm yo ta rele yon fimè. Kounye a la mwen menm ti fimè m pran an, se yon ti fimè, nou pral wè sa m pral fè avè l. Ok, m pa pran anpil. Ok? Kounye a m ap toujou kite lanbi a bouyi. Kounye a gon bagay m pral di nou trè enpòtan la, ok? M konnen nou pral di konsa ke mwen mete lanbi a bouyi nan dlo a, li pap gen gou ankò. Se pa vre. L ap gen gou paske dlo a ap seche nan lanbi a, donk lanbi a toujou rete kòm jan l te a. Dakò? M ap kite l kontinye toujou. Ok. Men lanbi a, ok. Apre prèske yon inèdtan kòmsa l ap bouyi, men lanbi a. Kounye a li kuit la, ok. Paske nou konnen lanbi se yon bagay ki pran anpil tan pou l kuit. Regad sa. Ok. Li te ka pran yon ti bagay ankò wi, men se pa grav. Ok. Se kuit. Ok. Kounye a la, m pral kòmanse fè lanbi kreyòl pou nou. Tout sòt de lanbi. Men lanbi a. Ok, nou wè li la. Tou gade l kòmsa la, la pwochèn fwa, nenpòt lè m ap fè l tout sòt de lanbi m gen m fè pou nou, m ap toujou vini avè l la. Sonje pwosedi la, kòman m te fè l, sa toujou rete de menm. Li p ap janm chanje. Kounye a, menm si m ap fè yon lanbi kreyòl nimewo 1, nimewo 2, nimewo 3, menm, sof si m ap fè l an gratiné a se moman la, m gen lòt pwosedi m pral fè pou nou. Ok? Kounye a la, mwen mete yon kiyè de bè. Une fwa ke bè a fin cho, mwen mete enpe d'onyon, sezi enpe d'onyon ladan. Mwen mete yon kiyè de day. Une fwa ke onyon an swe avèk lay la, kounye a m mete enpe lanbi ladan. Nan la m mete pou yon pèsòn, ok? Mwen pa asezone, mwen mete pwav. E mwen mete yon kiyè de sèl, ok? Pa bliye lanbi sa li menm mwen jwenn isit la, li pa gen sèl. Si se bon lanbi ayisyen ou jwenn, ou pa oblije mete sèl. Menm si ou te wè m mete anpil dlo, lefèt ke l te kuit, tout dlo a te vin seche ladan l, enben, tout sèl la te rantre ladan l ankò, si se te yon lanbi ayisyen. Kounye a la, se yon lanbi, piske se yon lanbi kawoutchoute li ye enpe, l ap absòbe bè a, ok? Men, bè a ap rantre anndan l, ok? Se sa nou gen bezwen. Une fwa ke mwen reyalize ke bè mwen byen rantre ladan, kounye a m mete yon ti kiyè de lwil doliv. Ok, kounye a la, padon, piske se yon lanbi tipikman ayisyen ke m ap fè, mwen mouye avèk ji sitwon, un quart de tasse de jus de citron. Tout sa la ap voye lasidite a lenteryè lanbi a. Kounye a la, une fwa ke li redwi a mwatye, gad, kounye a la mwen mete po piman bouk ladan. Sa vle di sa nou rele nan piman nou menm lè nou fè l lakay nou, nou annik mete l bouyi nan manje a okonplè. Mwen menm mwen pran sèlman po a mwen mete ladan. Pa avèk grenn nan pou l pa pike. Men, Ou menm si w ap fè l lakay ou, ou mèt a mete l avèk grenn si w renmen piman, paske yon lambi li trè bon avèk piman. Ok? Kounye a la mwen mete yon kiyè de paprika dans mon cas moi. Sa vle di ou menm lakay ou, si toutfwa ou mete piman pike, ou pa oblije mete paprika, ok? Kounye a mwen menm paprika, paprika sa non sèlman m mete l pou yon ti gou de piman, men osi pou la coloration. E tankou se yon sòt, l ap vin ba l kòmsi se te yon pat tomat, ok? Waw! Kounye a la, JFL pral vin sou nou la, l ap retounen avè nou o debi. Èske nou sonje lè m te mete lambi a bouyi a, mwen te pran yon ti dlo, dlo m te retire a kounye a se li menm. Kounye a la, si toutfwa m bezwen fè yon sòs, m pa oblije mete dlo nan manje a. Kounye a m pral pran fime, sa nou, bouyon, bouyon lambi a, se li menm ki retounen ladan l ankò. Kounye a mwen mouye avèk un petit peu ki ekivalans de demi tas. Ok? Kounye a la, sa la, se li menm mwen pral kite redwi. Li pral redwi, epi nou pral wè kisa sa ap vin bay. Ok, tout moun ki konn fè manje la, ou gentan wè sa se yon sòs ekselan. Ok, kounye a nou t ap poze kesyon, poukisa k fè m te gentan fri zonyon alavans? Non, zonyon m te fri avan an, m diminye volim nan kounye a ok, se te pou l te pote di gou. Kounye a la, mwen pral mete zonyon ki pral sanse prezante asyèt la. Kounye a la, m mete kèlke ti zonyon. Epi kounye a la mwen mete pèsi ache. E vwala. M fèmen l. Kounye a fini m fin fèmen l. Kounye a gad. Sa se li menm ki. Meton la mwen pa bliye m te di nou se pou yon pèsòn. Si toutfwa w gen 80 pèsòn, enben w ap gen yon gwo mouton, yon gwo gwo chodyè lanbi devan w lan. Ok? Kounye a etan done ke nou konnen depi m fè ti prezant resèt ayisyen, fò m fè ti prezantasyon m. Kounye a la m pral prezante lanbi a pou nou. Ok? E vwala. Waw. Oh, fò m goute l pou m wè si l bon. Se cho, hein? Fò m fè atansyon pou m pa boule la. Ok. Kounye a la m met yon ti bè la. Kounye a sa m pral fè la pou nou la, m pral fè yon ti yanm. Ok? Yanm nan gentan bouyi deja kòm nou tout konn abitye bouyi yanm lakay nou. Ok? Men kounye a la mwen menm, m pral pote yon ti gou, m pral pote yon ti bagay diferan nan yanm nan. Rien de diferan. M ap inik senpleman pran l. Mwen te gentan kuit li deja, mwen koupe l, mwen fè l an ti rondèl. Kounye a m mete l nan ti bè a, m pase l o bè. Pase l o bè la, se pa pou anyen m pase l o bè la. M pase l o bè jis pou m al chache yon ti gou. Konpran, ou konprann? Kounye a ou menm si w vle, ou gen dwa mete yon ti epis ou renmen. Ok? Se kòmsi ou pote yon ti gou ladan. Bè a tou pou kont li, se li deja goute. Ok? Kounye a mwen m mete yon ti pwav. E de lòt kote. Se tou. Kounye a la m pral monte asyèt la pou nou, m pral fè yon prezantasyon. Ok, pou m fè prezantasyon an, men m pran yon ti mòso yanm mwen depoze la. Ti mòso la. Fini avèk lambi a. Pi tout ti sòs la la, ou vide l sou, ou vide l ladan. E vwala. E vwala. Yon lambi kreyòl ayisyen. Se te JFL Cuisine Créole, Jean Fedor Lundi, votre chef à la maison ki te rantre lakay nou, ki te prepare yon ti.